Ou menm kòm yon pechè, jounen jodi a, se kòman w ap viv reyalite sa a, ou konnen bagay yo vrèman difisil pou nou kòm pechè nan rivaj la? Bon, daprè kòmsi m wè, kòmsi pechè, m wè nou menm, jan pou nou ta va viv la, m santi nou manke. Paske nan yon sans, nou pa ekipe. N ap gade kòmsi pechè entènasyonal yo, nou wè se yon nèg kòmsi k ap viv byen, kòmsi alèz. Men nou menm nou nan difikilte, difikilte ke nou gen. Premyèman, nou pa ekipe. Nou pa gen pak, nou pa gen mas. E plis ankò tou, fizi. Ou konprann? Gen anpil nan nèg an nou ki konn choke tou nan konpresè. Kote pa egzanp, m pa konn kote pilòt sa la, men se kòlòt konpresè ke l ye. Men sa ke nou gen n ap peche ak li la, li pa yon kòmsi ki natirèl. Ou konprann? Kòmsi pou nou ta va ap peche ansanm avè l. Gen anpil nèg ki konn andomaje ladan, men lè nèg la andomaje ladan, ou konn wè nèg sa, li p ap janm, li p ap janm kòmsi anòmal, jan li te ye deja a. Ou konprann? Men kòmsi gen anpil, kòmsi anpil, kòmsi konpayi ki ta anvi, kòmsi vin rejwenn nou. Paske nou gen yon konpayi Ayiti se li pwòp ki toujou fè kous, men jan ke nou wè yo trete nou an, kòmsi nou pa nòmal, nou pa santi nou nòmal pou nou nan po an nou. E nou bezwen kòmsi nan po an nou, n ap viv yon fason ki mal, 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 mal. Pou w gade mwen se yon pechè, mwen se ti elèv, ou konprann? Mwen se yon pechè ke m ye, men m santi m pa nan sans mwen paske, imajine w, nou konn ale ay peche lwen, kon wè nan ti motè sa, anpil fwa, li konn an pàn. Men si te an pàn, fò nou ta va gen yon bot, ou konprann, pou nou ta va gen yon lyen de kominikasyon ansanm avèk atè, si nou gon difikilte pou nou rele, ou konprann, pou yo vin rejwenn nou. Men lè nou poko vini, kòmsi menm fanmi an nou, gen anpil zanmi ki konn santi yo kòmsi yo atriste paske yo poko wè nou. Ou konprann? Yo poko wè nou, m santi n ap viv yon fason ki mal, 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 mal. E sa vle di, sitiyasyon vrèman konplike pou nou, men nou pa gen asosyasyon ki regwoupe nou pou ke nou fè revandikasyon nou pase kòm pechè, paske nou konnen pwason vrèman enpòtan, e tout gran boujwa se pwason yo manje. Bon, vwala, bèl kesyon, m dakò. Gen anpil moun kòmsi sa w ap di a, gen anpil moun kòmsi ki konn vini la, se la yo vin achte pwason. Kòmsi gen sa k konn mande pwason woz, ou konprann, se paske se yon pwason yo renmen anpil, anpil, anpil. Men, yon fason tou, nou menm, nou te ka ay kenbe pwason woz la pou nou bay plis e sou le mache a wi. Ou konprann? Men kòmsi nou gen yon asosyasyon. Asosyasyon an ke nou gen an, gen anpil fwa, mwen menm se pòtpawòl asosyasyon an. Men gen anpil fwa, m santi nou manke. Nou manke kòmsi gwoupe, nou manke fè reyinyon. E plis tou, m santi ankò, nou manke nan plas nou. Nou pa nan plas nou. Paske si m yon pòtpawòl, ou konprann, a lèd de Dye, m fè kominikasyon, ou konprann, m la pou m pale pou tout pechè. Men, i pa isifi ke se pozisyon m nan se prezidan pou ki ta va pale pou mwen, paske langaj yo vin diferan. Ou konprann? La, plis m wè, kòmsi, gen anpil moun, kòmsi yo mete nou nan yon sans, si w pechè, se sou de moun kòmsi ki pa rive lwen lekòl, ki pa konn anyen, ki pa ka fè kòmsi yon bon, kòmsi yon bon panse, ki kòmsi ki pa ka pale, yo toujou vle nou menm se pou nou, yo sou tèt an nou. E sa ke yo di, se li pou nou asepte. Konprann? A vle di, gen seri de bagay, si nou di, yo demontre nou, nou pa zanman yo. Jodi a la, si w t ap fè yon demann, ki sa l t ap ye? Si m t ap fè yon demann, premye demann m t ap fè, m ta renmen kòmsi pou tout pechè kapab ekipe. Nou bezwen fizi, nou bezwen pak, nou bezwen mas, nou bezwen motè e nou bezwen bot tou. Nou bezwen bot. Se sa yo k ap rann nou alèz. Men pou le moman, nou poko, nou pa alèz. Se premye demann ke n ap fè. Donk, sa vle di, se pa pwason ki manke, men se materyèl nou pa gen. Se materyèl nou pa gen, men gen pwason. Paske gen kote nou pa ka ale. Bon, gen kalite pwason, se pou byen ekipe pou ale la, pou ale nan fon sa yo pou rive la. Men si w pa kapab, si w pa gen ekipman sa yo ke nou bezwen an, nou p ap ka ale. Sa vle di ke nou yon òganizasyon, men se de moun ki sou tèt nou ki koz ke nou pa ka evolye. Wi, paske yo vle, se sa ke yo vle. Bon, men pòt, men avanse, men avanse. Ou konprann sa se delege a, ou konprann? Sa, ou konprann? Sa vle di konsa, nou menm, nou poko, se kòmsi nou pa gen asosyasyon. Ou konprann? Nou pa gen asosyasyon. Paske si nou gen asosyasyon, se pou m kanpe moun nan anfas, m bay mete tèt anba tè. E pa joure n ap joure, ou konprann? E pa joure n ap joure, men pa sa ke ou vle pou ki fèt. Materyèl sa nan men delege a, kòman l rele? Wi, delege, pale avèk. Sa se, ye sa rele fizi de pèch. Ou konprann? Sa se yon materyèl. Si nou gen materyèl sa yo, ou konprann? Men jan m wè la, se nou ki fè li? Non. Sa se bagay entènasyonal li ye. Sa rele abalèt. Ok. Ok. Sa vle di gen anpil nan nou la ki se de nèg ki al peche nan peyi etranje? Non, nou pa al peche nan peyi etranje. Se la ke nou ye. Men se sa, nou konn ale e Monte Cristo kòmsi kote nan teritwa dominiken yo. Ou konprann? A di nou antre sou zo dominiken an? Wi, gen anpil fwa tou yo konn pran nou, yo konn arete nou, yo konn tout sa ke nou genyen. Tankou lè yo arete nou, yo ale avèk nou Sendomeng oubyen yo konn al ake nou. Yo konn al ake nou. Se la, lè n ale la se vole nèg vole. Men si nou gen materyèl, men si nou gen materyèl, nou pa bezwen yo. Nou pa bezwen. Nou pa bezwen. Men dominiken yo yo menm tou, yo pa konn antre nan pati pa nou an. Bon, yo li, yo sitèlman ekipe, menm si yo vini ou p ap janm ka konnen. Ou konprann? Ou p ap janm ka konnen. Yo ka vini, yo vin peche nan yo ba dlo sèlman. Ou konprann? Yo byen ekipe, ou konprann? Yo nòmal, men nou menm. Nou pa gen anyen nan men nou. Men, ase souvan, delege, ban m pale avè w delege. Ase souvan, nou konn wè gen de konkou ki fèt, nou jwenn ke yo ban nou materyèl, yo souvan di ke pechè yo an kale, men, jan m ap gade la, yo di ke pa gen materyèl. Konkou sa yo pa janm pote gran fwi pou nou? Monchè, pechè yo pa ankadre vre. Tankou bato w ap gade la yo, chak se pou yon amatè diferan. Lè amatè a jwenn yon motè, i di w sa se motè pa l, sa se byen prive l. Mwen menm ki Dayiva, e Janti ki Dayiva, nou pa gen anyen nan men nou vre. Si nèg la vle gen dwa di m jodi a m p ap moute kannòt e i pa ka moute l. Ou konprann? Nèg la ki te pran motè a, motè i vin pou li. Li pa ka di pechè yo ankadre. Nou pa gen ankadreman. Kounye a la, si yo fè yon konkou, yo di bon, e y ap fè yon konkou pou Dayiva yo, pou nèg k ap naje yo, n ap ba chak Dayiva yon materyèl, yon je materyèl ki gen fizi, gen pat, ki gen machin, sa m ap di son bon bagay. Men sa yo bay la, se son de motè. Chak nèg ki gen kannòt, ki gen chans gen youn. Men nou fè larelèv, nou travay ak lòt jèn timoun yo nan lokalite a. Wi, wi. Nou fè bon larelèv. Anpil jèn timoun, ou pa menm konnen si yo, ni si yo konn naje, ni si yo peche. Men, Misye se yon jèn pechè. Ou menm, ou menm se kòman sa ye? Kòman w peche ou menm? Mwen gade kamera. Mwen, m gen de seri koton m k ap peche. Epi tou, dèfwa yo di mwen pa ale. Paske m pa Ou renmen sa tout w ap fè a? Ok, ok. Sa vle di jounen jodi a la, ou menm ou pa pè, ou pa pè lanmè a, tout bagay ok? Non. Ki laj ou? M gen 16 an. Ok, ok. E pa rapò eksperyans ou nan lanmè a, kijan w santi w? Kòman w viv moman sa yo lè w fin? Non, e bon, m pa santi m alèz vrèman. M pa santi m se de m la. Ok. Donk, a di se ou menm ki fè miche? Ok, ok. Donk, jounen jodi a la, gen yon pakèt jèn, selon ou menm, ki antre nan metye a. Si ke te gen ankadreman, èske yo pa te ka milyonè? Wi, yo te ka de milyonè, yo te ka de pechè pwofesyonèl, tankou se yon bagay n ap fè pa woutin. Nou pa gen, nou pa gen yon fòmasyon. Ok. Ok, se gon dènye bagay ke m t ap mande se kisa? Bon, sa m t ap mande mwen menm, m t ap mande dirijan yo, e nèg ki di yo an tèt, ki responsab pechè yo, ke yo ankadre pechè yo, ba yo plis materyèl, lè y ap fè bagay la, pa fè l avèk patipri e patizan, fè l pou tout moun jwenn yon bagay, pou tout pechè jwenn yon bagay, paske se pi gwo resous nou gen nan zòn nan. Si nou gen ankadreman, nou gen materyèl, nou ka fè anpil bagay avèk lapèch la. Mèsi.